Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi a mwen pase pataje yon nouvo videyo avèk nou. Resèt sa mwen vin pataje avèk nou an, li se yon mask natirèl ki ap ede figi nou oubyen vizaj nou rete bèl. San pli tarde, kòm nou kapab wè nan imaj yo, pou nou fè resèt sa nou ap bezwen 2 grenn kawòt epi yon konkonb. Nou pral graje kawòt nou yo, epi aprè sa nou pral graje konkonb nou an. Konkonb lan li menm nou pap bezwen itilize tout, nou ap bezwen sèlman yon ti mòso ladan li. Nou ap graje li ansanm avèk kawòt la. Li pa pwoblèm, ou kapab graje li nan menm veso avèk kawòt la. Nou ap bezwen yon veso pwòp epi nou ap bezwen yon paswa. Ou kapab koule li tou nan yon ti twal ki pwòp. Kounye a mwen ap vide li nan paswa epi mwen pral koule li. Pa bliye ou pap bezwen dlo pou mete ladan li, wap koule li san dlo, wap sèlman pran ji kawòt la avèk konkonb lan. Nou konnen ke konkonb lan li se yon bagay ki genyen anpil dlo. Se youn nan rezon ke nou dwe graje yon ti mòso tou piti pou ji a li kapab soti byen epè. Touswit aprè ke mwen fin koule li, mwen ap bezwen yon ti jelatin pou mwen mete ladan li. Jelatin ke mwen ap itilize a, li se yon jelatin san savè. Mwen ap itilize yon kiyè, mwen ap ajoute li ladan li epi mwen ap brase li byen brase pou mwen kapab fonn li. Aprè sa, mwen ap mete li nan frijidè pou 3 a 5 minit. Epi aprè, mwen ap retire l, mwen ap mete yon ti dlo chofe, mwen ap mete li chita ladan l, mwen pral brase l jiskaske li fonn. Ou kapab itilize yon ti koton oubyen yon ti twal ki pwòp pou w kapab aplike li nan vizaj ou. Resèt sa a, ou kapab fè li 2 fwa pa semèn. Epi aprè lè ke ou fin pase li, w ap kite li fè 5 minit, epi aprè sa pou w kapab netwaye vizaj ou, pou w kapab lave li. Ou menm ki ta renmen pou vizaj ou rete bèl, pou vizaj ou rete pwòp, ebyen pa neglije fè ti resèt sa, li ap ede ou anpil anpil. Se t on plezi pou m te ansanm avèk nou, pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou w kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.